rich, pòv. Se pa yon kesyon de ras, de koulè, de nasyon, de wotè, de gwosè ou de idantite. Men tou senpleman, sila yo ki rich, yo gen yon seri de bagay ke yo fè. Yo gen de seri de bagay yo pa neglije. Yo gen yon sètèn konesans sou sa yo gen rapò avèk lajan. E se sa ki vin mete yon diferans antre pòv e rich. Se poutèt sa nan videyo sa nou pral pote pou ou 3 rezon. Si w pòv, si w gen youn nan 3 rezon sa yo k ap afekte, gen youn w ap sibi de li, ou dimwens tou le 3. Premye rezon an se inyorans. Lè mwen di inyorans, anpil moun kapab di non, mwen fè etid mwen, mwen gen bak 1, bak 2, doktora, men mwen still toujou santi m pa alèz. Gen anpil bagay mwen pa ka ofri tèt mwen. Men, inyorans lan se nan kesyon lajan. Se èske ou konnen prensip finansyè yo? Èske w konnen kisa k yon aktif oubyen kisa k yon pasif? Èske w konnen nan kisa w dwe depanse kòb ou e kijan w dwe depanse l? Sa se youn nan rezon ki koz anpil moun, menm si l ap touche yon bon salè, men nan fen mwa, li toujou dwe. Se paske l pa konn kijan pou l jere depans li yo. Oubyen li jis konnen l, men l pa aplike l paske yo toujou fè l kwè ke li p ap janm ka yon milyonè paske l soti nan yon fanmi pòv. Solisyon a sa se li de liv ki gen rapò avèk lajan, ki gen rapò avèk finans, ki gen rapò avèk yon bon jesyon de lajan. E abòne avèk yon chanèl tankou chanèl sa ki ap toujou pote de konsèy pou ou sou finans e de zide trè klè e presi ki ap ede w gen plis konesans finansyè. Nimewo 2, se paske ou depanse plis ke sa w ap antre a. Gen moun ki ap antre 20 mil dola e depans li se 40, se 50 mil. Sa vin fè ke li toujou dwe. E a lèd de maketing, de kat de kredi, de jan li vin fasil pou achte sèlman avèk yon klik, sa vin fè nou depanse plis ke sa nou ap antre a. Solisyon an se pa depanse plis ke sa w ap antre. Se depanse e sere yon kantite pi devan pou kapab envesti. E nimewo 3, se de koz natirèl. Egzanp, dèfwa yon maladi sibit, yon maladi ke ou pa t atann avè l, san w pa t gen yon asirans sante ki kapab ede w, ki kapab soutni w, e yon sèl kou, maladi sa ale avèk tout sa w te genyen. Oubyen yon katastwòf natirèl ki debraze oubyen ki kraze tout sa w te posede. E menm pou moun sa yo tou, gen yon solisyon. Solisyon an se rete motive, rete pozitif e rebalanse. Paske ou deja konnen kibò w te soti, ou deja konnen kijan w te fè pou w rive la. Wout la ap pi fasil fwa sa. Se rekontinye. Se travay. Se aplike menm pwosesis yo epi avanse. Paske se sèl moun ki dekouraje ki p ap rive. Tout tan tèt poko koupe, li espere mete chapo. E yon moun ki travay, siman l ap reyisi. Alò si w te renmen videyo sa, pa bliye mete yon like epi pataje l avèk yon lòt moun afen ke kominote ayisyèn nan tou yon jou nou va respire yon lòt lè. E si w bezwen anrichi konesans ou plis, abòne avèk chanèl sa. Babay, randevou.